Èske se vre yo jwenn kò a sa? Sa k koz lanmò misye menm? Nou pral konn tout bagay sa yo nan videyo sa. Nan dènye videyo m te fè sou lanmò Asap la, m te di m ap kenbe nou enfòme de nenpòt sa k tonbe sou lanmò misye. Ebyen, Katò ki se youn nan nèg gwoup D-Shit yo e aparamman ki se bon zanmi misye, te desann avèk yon pakèt nèg kote sa te pase a. Nan chache nan chache, pa twò lwen kote yo te boule machin nan, yo te jwenn kèk prèv ke se nèg yo. Nèg yo te rive jwenn chèn ki te nan kou Asap la ak moso rad ki te sou li yo. Sa ki konfime prèske a 100 pou 100 se misye tout bon. Daprè enfòmasyon nou jwenn sou lanmò misye, se pat dèyè atis la yo te janm ye. Bon, m pral di w egzakteman sa k pase. Bucci, anpil moun panse ki se polisye a, daprè enfòmasyon yo di misye te nan zak malonèt. E yo di li te touye yon nèg Matisan e depi lè sa yo lage dèyè l. Men kòm li gen zanmi l ki polisye e l gen yon ti bagay bò kòt li, li santi l an sekirite. Donk, li pull up nan pwogram nan ki t ap fèt nan zòn SAT ki nan Matisan. Men, misye se nèg Dèlma l ye. E nèg ki te dèyè l yo te voye mesaj ba li, kòmkwa nenpòt kote yo ta jwenn li, y ap fè fen l. E malerezman, se nan pwogram sa a Asap ta pral jwe a. E pwogram sa a te tou bay nèg ki te dèyè fake polisye sa a opòtinite pou yo fini avèk li. Ebyen, nèg yo te pare yon anbiskad pou swadizan polisye Pucci a, e nèg yo simaye katouch sou machin nan. E men Asap ki tou ti inosan, ki te anndan machin nan, ki pran bal tou jis lefètke li te mal akonpanye. Men, sa ki gen pou wè avèk Pucci, nèg yo di yo pa jwenn tras li. Genyen ki di l tonbe, gen sa k di li nan mawon. Antouka, daprè tout enfòmasyon ki genyen sou sijè sa, nou kapab konfime bèl e byen ke Asap Fresh mouri. E atis la mouri trè inosan. Klike la pou gade yon lòt videyo.